Èske m dwe padone frè m lan? Èske m dwe padone sè m lan? Alò, m pa konn konbyen nan nou menm, petèt, ebyen, ki gen yon frè nou, yon sè nou, ebyen, ki te ofanse nou, ki te fè nou mal, e sa blese nou, sa fè nou trè, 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 trè mal, e nou santi nou gen pwoblèm, nou gen dimal pou nou padone. Men, mwen envite nou padone. En? Padone yonn lòt. Se padon an, se li menm, ebyen, k ap fè Bondye li menm, li kapab padone nou tou. Donk, si mwen menm mwen di m p ap padone, ou di ou p ap padone, donk, nou p ap travay pou lesyèl. E nou p ap jwenn padon nan men Bondye. Bonjou entènèt, donk kèlkeswa lè w ap resevwa nou an, sa pral depan de peyi ou twouve w la. Donk nou salye w dans le nom de Jésus, précieux notre sauveur, notre maître. Donk se yon plezi pou n kapab retwouve ou. E non pa nou, ebyen se frè Richardson Durand, evanjelis. Donk avan tou nou ta renmen di Bondye mèsi. Seleste Pè an Jezi, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou beni non w, nou egzalte non w pou sa ou ye, pou sa w kontinye ye, ou menm ki te fè nou pase yon jounen agreyab, yon jounen pafè. Malgre pwoblèm, malgre rankin, malgre difikilte, malgre traka, malgre tantasyon, men ou toujou gade nou an vi, ou toujou gade nou nan prezans ou. De menm pou frè nou yo, de menm pou sè nou yo, ou te gade, ou te kouvri yo, pwoteje yo okou de jounen an. Enben, aswè a, Bondye, nou ta renmen, Bondye, ou oryante nou pou n konnen vrèman èske m dwe padone oubyen m pa dwe padone. Donk, mwen mande w tanpri souple, aji pou nou, pale pou nou, fè tout bagay pase selon volonte w, selon pwisans ou, e konsa, Bondye, pou n kapab ba ou glwa e onè ou menm sèl ou merite. Dans le nom de Jésus nous t'en prions. Amen. E sijè a, èske mwen dwe padone? Men, frè Durand, padon an, kisa l ye menm? De yon moun ke ou te gen kont avèk li, sa fè lontan, sa fè, sa dire anpil ane, sa fè anpil jou, ou la, ou la, ou la, ou kenbe moun nan nan kè la, ou pa janm vle padone moun nan, sa vle di gen moun, gen moun presizeman m konnen, yo di ke pou yo padone yon moun, se lè moun nan arive mouri, se lè yo fin vide 3 pèl tè sou lavi moun nan, ebyen pou yo menm arive padone moun sa a. Men toutotan moun sa a li pa mouri, yo pap padone l. Men, permettez-moi vous dire, en Christ, padon an li obligatwa pou nou padone. Se obligatwaman pou mwen menm avèk ou padone. Si Bondye nan amou li, nan gras li, nan konpasyon li, li padone nou, kòman mwen menm avèk ou menm nou oze nou pou nou pa padone? Donk nou dwe padone. La Bible dit nan Ebre, Ekoute byen, nan Ebre 12, le vèsè 14, kisa l di? Li di, Recherchez la paix avec tous et la sanctification sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Donk, vous voyez? Donk, ou dwe chache genyen lapè avèk tout moun, sans laquelle vous ne verra pas le Seigneur. Donk, ou dwe rechache lapè avèk pwòp tèt ou dabò, ou dwe chache lapè avèk fanmiy ou, ou dwe chache gen lapè avèk timoun yo, ou dwe chache gen lapè avèk vwazinaj, ou dwe chache gen lapè avèk tout moun. Souvan, lòske moun nan kretyen, li di w se kretyen li ye, enben se li ki pwoblèm lan. Li mete tèt li nan pwoblèm, se li ki mete tèt li nan difikilte. La, kòman ou pral rive padone yon moun ke ou te ofanse? L ap difisil, li fò e difisil pou w padone l. Donk, premyèman, ou dwe rechache lapè dabò avèk pwòp tèt ou. Ebre 12 vèsè 14, li di, Recherchez la paix avec tous, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Donk, pou w wè le Seigneur dabò, fòk ou chache lapè. Fòk ou chache lapè, fòk ou chache viv dans la paix. E lòske mwen menm avèk ou nou chache viv dans la paix, ebyen, le Seigneur ap tou pre nou, le Seigneur ap kanpe avèk nou, le Seigneur ap manje avèk nou, menm jan li di nan Apokalips, le Seigneur ap toujou la avèk nou. Mezanmi an Kris, pèmèt ke m di nou, dans la vie, pa gen anyen ki pi serye lòske n ap chache kòmsi e boulvèse tèt nou avèk frè, avèk sè. Donk, nous sommes un en Christ. Dèfwa, padon an li konn pa vle resipwòk. Lòske mwen di li pa vle resipwòk, mwen menm mwen vle padone, ebyen lòt moun nan li pa vle padone. Rezon, se paske, ebyen, dyab la kòmsi pran kè li, dyab la kòmsi anjandre kè li, sa pèmèt ke li pa vle padone. Men, mes frères et sœurs en Christ, Permettez-moi de vous dire, donc, lorsque nou menm, nou twouve nou nan Kris, konpòteman ke nou te gen an, nou pa dwe genyen l ankò, nou dwe genyen yon lòt konpòteman nouvo. Donk, mo padon an li menm, se vrèman, se obeyi à la voix de Dieu, obeyi à la parole de Dieu pou n aprann padone. Donk, lòske yon moun pa vle padone, se siman paske li rayi moun nan. Se siman li pa vle wè moun nan. Se siman li gen pwoblèm avèk moun nan. Donk, si ou gen pwoblèm avèk frè ou, si ou gen pwoblèm avèk sè ou, w ap difisil pou padone l. Fòk ou padone. E si w pa padone, Bondye li menm li p ap padone w. Paske pa bliye, lòske Jezi Kris, Jezi Kris vini, li ofri lavi li, e pou mwen menm avèk ou menm. Se gras a padon sa ki pèmèt ke jodi a mwen menm avèk ou menm, ebyen, nou arive ap viv. Men si mwen menm mwen chwazi pa padone frè m, si mwen menm mwen chwazi pa mache dan lamou avèk frè m, ebyen, Bondye li menm li p ap fè l non pli. Donk, jodi a, mezanmi, mwen ta renmen nou padone yonn lòt. Nou viv nan padon yonn lòt, nan renmen yonn pou lòt. Paske, lòske n ap viv nan renmen yonn pou lòt, n ap anvi viv byen. Nou p ap kenbe moun nan kè, nou p ap, kòmsi, nou p ap, kòmsi, nou p ap rayi lòt. N ap anvi viv selon la volonte de Dye. Jodi a, mwen ta renmen konnen, sa k fè legliz la pa ka mache. Poukisa legliz pa ka mache jodi a? Poukisa legliz la divize? Poukisa legliz la pa ka rete dans la volonté de Dieu? Poukisa legliz la pa ka obeyi à la voix de Dieu? Rezon, se paske nou kite anpil, anpil, anpil ògèy rantre nan mitan nou, anpil jalouzi rantre nan mitan nou, e lòske ògèy sa yo, jalouzi sa yo rantre nan mitan nou, kisa l pral fè? Li pral vin divize nou avèk la présence de Dieu. Yon moun ke ou te fè mal, ou di men moun nan te fè w mal, men ou pran konsyans, ou padone li. Si ou gen, pa egzanp, ou gen pwoblèm avèk frè ou, ou gen pwoblèm avèk sè ou nan menm legliz, dabò ou dwe padone li. Ou dwe padone li paske padon an, li obligatwa pou yon moun ki nan Kris. Ou pa kab kenbe moun nan kè. Paske lòske mwen menm, mwen kenbe yon moun nan kè, mwen kenbe yon frè nan kè, mwen kenbe yon sè nan kè, enben sa l fè? Li pral pwodui la mechanste. E jodi a sa k ap rive nan peyi m pèsonèlman, jodi a sa k vin rive, nou vin pa ka antann nou paske se paske nou pa vle padone, nou pa vle viv nan renmen yonn pou lòt. Mo padon ki sa l ye? Se yon aksyon de padone. Mwen te ofanse sè entèl, mwen te ofanse frè entèl, se tou nòmal mwen rekonèt tò mwen, mwen dwe padone li. Paske Jezi li padone m. Si Bondye padone m, kiyès mwen ye pou m pa padone moun? Hein? Jodi a nou jwenn anpil moun ap soufri, anpil moun twouve yo an difikilte, se paske yo pa vle padone moun. Yo pa vle sa k rele padone moun plis ke Bondye li menm, li padone nou. Poukisa l padone nou? Se paske l renmen mwen menm, li renmen w. Hein? Jean 3, 16, Car Dieu a tant aimé le monde. Men, pou m kapab retwouve lavi etènèl, dabò, fòk mwen menm, dabò, mwen te gentan rekonèt mwen menm, mwen m se yon pechè, mwen menm, mwen dwe aprann renmen frè m, mwen dwe aprann renmen sè m, e se renmen sa ka pral pèmèt ke si ke mwen gen yon frè m te gen yon pwoblèm ansanm avèk li, mwen te rantre nan yon pwoblèm ansanm avèk li, m a pral pèmèt pou m padone l. Men Labib nou di, recherchez la paix, mes amis. Hébreux 12, verset 14. Recherchez la paix avec tous, sans laquelle personne ne verra le Seigneur. Donk, san lapè, gade, san lapè, m p ap ka wè Jezi. Mwen bezwen chache lapè avèk tout moun. Menm si vwazen an ap pèsekite m, menm si vwazin nan ap pèsekite m, m dwe chache yon mwayen pou m kapab ekate m de li pou m jwenn lapè pa m lan. Paske, lorsqu'on est en Christ, nou s on lòt moun. Pa bliye Labib nou di nan 2 Korentyen 5, 17, si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici toutes choses sont devenues nouvelles. Mwen pa ka rete kwè kòman ke yon kretyen fè anndan legliz, kòman yon kretyen fè di w ap sèvi Bondye, w ap tann le retour de Jésus-Christ pou w ap kenbe moun nan kè w. Hein? Pou w ap kenbe moun nan kè w, ou di m p ap padone toutan moun sa pa mouri, enben m p ap padone. Men si moun sa mouri, se pi gwo malè w rale sou tèt ou. Si moun sa ta mouri ou pa padone l, se pi gwo chatiman, se pi gwo traka, se pi gwo pwoblèm ke w rale met nan tèt ou. Paske Bondye padone nou. Poukisa mwen menm m pa ka padone yon moun? Pou ki rezon? Konbyen m ap peye? Rezon se paske nou kite ebyen edmi an jwe ak lavi nou. Se paske nou kite edmi an pi fò ke nou menm. Alelouya! Lòske edmi an pi fò, pi fò ke ou menm, ke mwen menm, ebyen sa pral fè, li pral domine nou. Li pral domine nou, li pral dirije nou jan l vle. E se si gen yon bagay ki gen nan peche, li fò pou rantre nan peche, men li difisil pou kite peche. Hein? Li difisil pou kite peche a paske peche a gentan aji nan lavi w. Alò, se la rezon pou lakèl ki fè anpil moun pa kapab padone, yo pa kapab jwenn padon nan men lòt. Men, dèfwa, moun nan di, bon, mwen menm m p ap padone. Lòt la di, m p ap padone. Li pa resipwòk. Si m chwazi pou m padone, lòt la pa chwazi padone, sa vle di, la gon pwoblèm la. Men, mwen menm, Labib di, ou dwe sipòte dabò moun ki fèb la. Hein? Nan Women 14, vèsè premye. Nou dwe sipòte sa ki fèb la. Ase souvan, yon moun twouve l nan Kris la, li gen la parole de Dieu nan lavi li, li konprann kè sela vle di, la présence de Dieu, li fè eksperyans ak Bondye, li mache ak Bondye, li konnen Labib, men poutan, l ap kenbe tèt avèk kiyès moun? Avèk yon payen. Yon moun ki pa menm konnen sa k rele la présence de Dieu. Li kenbe tèt ak li. Men mezanmi, li pa ka konsa non. Hein? Li kenbe tèt avèk li, e poutan ou menm ki limyè, sa ki ou dwe klere dabò moun ki nan tenèb la. Pa bliye sijè nou aswè a, èske m dwe padone? Konbyen moun jodi a ou mete nan yon pwoblèm, nan yon tèt chaje akoz yon ti kras padon ke li t ap tann nan men w, ou pa janm vle fè l? Konbyen moun ou koz lavi yo fini pase mal akoz yon ti kras padon, ebyen ou ta dwe ofri li, ou kenbe dèt sa a? Pa bliye lòske mwen menm avèk ou, nou kenbe yon frè, nou kenbe yon sè nan kè, nou pa vle padone l, sa plis ke yon dèt. Hein? Sa plis ke yon dèt ke nou genyen, ke ebyen nou pa vle kòmsi lache kè nou. Paske ènmi an li menm li sèlman kenbe nou, paske ènmi an kenbe nou an kaptivite. Lòske ènmi an kenbe nou an kaptivite, ebyen li p ap lage nou. Li p ap lage nou. Donk nou bezwen, mezanmi, aprann padone frè nou ak sè nou yo. Se sa ke Jezi Kris di nan pawòl li, li di, se aimez-vous les uns comme les autres, comme je vous ai aimé. Donk, si ke mwen menm mwen pa viv nan renmen avèk frè m, avèk sè m, l ap un ti peu difisil. Selon Matye 6, 14, 15, ekoute sa l di, Si nou padone moun lè yo fè nou mal, Papa nou ki nan syèl la va padone nou tou. Men, si nou pa padone moun lè yo fè nou mal, Papa nou p ap padone peche nou yo nonplis. Vous voyez? Si ke mwen menm mwen padone, si ou padone, ebyen kisa Bondye ap fè? L ap padone nou tou. Men si mwen padone, si mwen pa padone, m ap kenbe tèt avèk moun, mwen rayi moun, mwen kenbe yo nan kè, mwen pa vle padone yo, ebyen Bondye li p ap padone nou non pli. M dwe padone l tou. Hein? Si yo fin padone m, m dwe gen konsyans mwen menm pou m padone tou. Ase souvan, lòske, gade, lòske moun nan fin padone w, li fin padone w byen, li di w, bon, oke, bon, m pa gen pwoblèm avèk ou, m pa gen anyen avèk ou, oke, monchè, m konprann ke m te fè yon erè, m te fè yon fot, monchè, sa p ap repwodui ankò, m mande w padon, eskize m, sa p ap repwodui ankò. Sa se byen. Pakont, moun ke m fin mande padon an, li pa padone m. Li pa padone m non. Mwen m padone li, men li pa padone m. Men la, mwen menm Bondye ap padone m. Men li menm Bondye p ap padone l paske li kenbe rankin nan nan kè li. Donk se la rezon pou lakèl jodi a mwen ta renmen mwen poze w kesyon sa, èske m dwe padone? Èske w dwe padone? Wi, ou dwe padone. Donk, pou ou padone, gade, pou Bondye, pou w jwenn gras, pou w jwenn la favè de Dye, il faut que d'abord pou aprann mache selon la volonté de Dieu. Mache selon les principes, les commandements de Dieu. Gen anpil moun k ap tann Jezi Kris. Se sèt, li enpòtan pou nou tann Jezi Kris. Paske Jezi mouri pou nou tout. Jezi bay, koule, san Jezi koule pou nou tout. Men pa kont, se pa tout moun k ap sove nan retou Jezi Kris. Paske y ap viv dan linyorans, yo pa obeyi a la pawòl de Dye, yo kite, ebyen, ènmi an angòje yo, yo kite ènmi an pran lespri yo, ènmi an kòmsi li pase yo anba pye pou l pran anlè. E poutan, Jezi Kris plase w anlè ènmi an. Èske m dwe padone? Wi, ou dwe padone. Écoutez bien ce que dit la Bible nan Jenèz. Nan Jenèz 27, lòske, ebyen, Jakòb avèk Ezaü, Ezaü dabò ta dwe resevwa yon pouvwa nan men, ebyen, Izarak. Lòske Izarak li menm pwal bay Ezaü, ebyen, pouvwa, plis ke te gen yon ti konfli, kòmsi papa a gen yon pitit ke l renmen, toujou genyen sa, manman an gen yon pitit ke l renmen, ebyen sa k pral rive, manman, ebyen Ezaü, se te Jakòb ke l te renmen plis. Labib fè nou konnen lòske, ebyen, papa a pral, ebyen, òdone a Ezaü pouvwa a, baton ki se baton an, se konsa l te ye, ebyen, pral vin gen yon bagay ki pase la, pliske manman e Jakòb te renmen l plis ke Ezaü, e Jakòb, e Izarak menm te renmen Ezaü plis ke Jakòb, ebyen se Ezaü ke li pral remèt baton pouvwa a. Ebyen, sètalò, li pral di Ezaü pou l al lachas, pou l pote ti jibye pou li, pou l prepare yon ti, kòmsi, yon ti sòs byen gou, menm jan li konn prepare l pou li. Aprè l fin prepare ti sòs sa a, ebyen, li pral remèt li pouvwa a ki se baton an. Men sètalò, manman, nou konnen manman kòman manman se manman sitirèz, dèfwa. Manman, lè manman di li renmen w, li renmen w nèt. E l ap bay lavi l pou ou. Ebyen, manman Jakòb pral fè, ebyen, Jakòb vòlè pouvwa ke yo ta pral bay Ezayi. Ebyen, sètalò, kounye a pral vin gen yon divizyon ant Jakòb e Ezayi. Divizyon sa a, ki sa l pral ye? Pral gen lènmi. Ebyen, pandan Ezayi li menm, l al chache jibye nan forè pou l fè, pou l prepare bay papa li, ebyen, sètalò, manman gentan fè Jakòb prepare yon ti bagay byen fre, fè l pran tout sa Ezayi te konn fè, nou wè, nou wè bagay la? Fè tout sa l te konn fè, prepare li, ebyen, pou l pote l bay papa a. Men, sètalò, Ezayi li menm, l al chache l. Jakòb li gentan prepare l. Lè Jakòb rive, men, papa di Jakòb, men ou gentan fini vit wi. Jakòb di, bon, Bondye ban m chans. Men sètalò, Ezayi li menm, lè al chache, n ap brèf avèk ou, lè Ezayi vini, sa k pase? Pouvwa a gentan remèt a Jakòb. Sa se te plan manman an. Ebyen, bagay sa pral rete la antre 2 mesye yo. Ezayi fache, Ezayi ponpe, Ezayi sesi, si li te twouve Jakòb, li t ap tchwe l. Ebyen, sètalò kounye a la, mesye yo pral lènmi. E pa bliye tout sa w fè ki mal, kèlkeswa jan w te ka ye, w ap peye l. Manman Jakòb, non sèlman manman Jakòb peye sa ke li te fè a, ak la, li soufri de sa, sa ke l te fè a. Ebyen, sètalò, mesye yo pral, kòmsi nan diskisyon, mesye yo vin rive lènmi, frè, de frè yo lènmi. Pou ki? Pou pouvwa. Ebyen, sa k pral rive nan istwa a? Ebyen, manman Jakòb pral di, bon, oke, pliske m konnen m gen frè mwen, m gen frè mwen, ebyen, ou mèt, m ap voye w kote li, ale, ale. Paske, lè sa a distans, gon nonm de tan ki pase, ebyen, Jakòb, Ezayi ap bliye w. Tout bagay ap fini. Ebyen, ki di ki fèt vre? Jakòb obeyi a manman li, l ale. L ale, lè l rive, l marye, li travay, travay di, fòse, paske ce qu'un homme aura semé, il moissonnera aussi. Hein? Depi w te simen byen, w ap rekòlte byen. Si se mal, w ap rekòlte mal. Paske se mal ke w fè. Ebyen, Jakòb pije, Jakòb travay, li redi pou l marye. Tout sa se yon chatiman Jakòb ap peye. E non sèlman Jakòb peye chatiman, e manman an menm, li peye l pou sa ke l te fè a. Se sa k fè, nou menm k ap viv, nou dwe rete selon la volonté de Dieu. Men konbyen moun, si nou te nan plas Ezayi la, lè Jakòb te vini, èske nou t ap padone l? Konbyen moun ki t ap padone Jakòb nan plas, konbyen moun ki t ap padone Jakòb nan plas Ezayi? M kwè gen moun ki te ka fè l, wi, men konsa tou gen moun ki pa t ap fè l. Jenèz 27, vèsè 41, m ap kòmanse pou ou. Ekoute byen, di li, Ezayi te rayi Jakòb poutèt papa a te ba li benediksyon ki te pou li a. Li te di nan kè l, Papa m pa lwen mouri, fini yo fini antere l, m ap touye Jakòb, frè mwen an. Vous voyez? Ezayi li menm, li pa vle touye Jakòb pandan papa a vivan, pou sa pa koze, pou l pa koze se li k touye papa a. Ebyen, pliske Ezayi te vole benediksyon, Jakòb, padon, Jakòb te vole benediksyon Ezayi, li di, fini papa m fin mouri, li konnen papa pa lwen mouri, ebyen, sa m pral fè, mwen pral touye Jakòb. Men sètalò, pa bliye m te di w, Jakòb te ale kay yon frè manman li ki rele Nabòt. Men, il y a ce qu'on appelle de la volonté de Dieu. Il y a ce qu'on appelle des cœurs. Lòske mwen menm avèk ou, nou kite Bondye gide nou, nou kite Bondye dirije nou, nou kite Bondye fè wout avèk nou, nou pa kite Satan monte sou nou, nou pa kite Satan pran pòz otorite l sou nou, paske nou gen yon sèl Sovè, li anlè nan syèl la, k ap entèsede pou nou, non li se Jezi. Depi w rekonèt sa ke w te fè a, ou konnen l pa t bon, ebyen kisa k pral pase? W al kote Bondye, l ap padone w, paske l konnen w se inosan, li konnen prens mond lan, li anraje. Ebyen sètalò, Labib pral rakonte nou, nan chapitre 33, Bib la di, ebyen Ezayi te aksepte padon Jakòb. Vous voyez? C'est la raison pour laquelle ke m di w, èske m dwe padone? Èske w dwe padone? Donk, ou wè yon moun ki te di ke l pral tiye yon frè li, li di li, lòske l vini, l vini, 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 l ap, papa fin mouri, l ap tiye li, ebyen kisa l fè? Li pral remèt, ebyen, Jakòb, ebyen, padon li paske manman an tèlman peye sa ke l te fè a, ebyen li di li pa ka pran, li pa ka sipòte bagay sa sou kouraj li ankò, ebyen m pral pa, l ap padone frè l. Ebyen, sètalò, ebyen, Ezayi arive padone Jakòb. Paske sa Jakòb te fè a, li pa t bon, men li menm li vin kontwole, ebyen, se ke fè fè, donk li padone l. Ebyen, jodi a, frè m ak sè m yo, jodi a gen moun mwen konnen ki ofanse nou. Gen moun mwen konnen yo fè nou mal anpil. Yo blese nou. Men si nou kretyen, si se kretyen nou ye, nou konn sa k rele la parole de Dieu, nou konnen sa k rele la voix de Dieu. mwen ankouraje nou, se aprann padone. Sinon, ni mwen menm, ni ou menm, nou p ap jwenn sa k rele padon. Mwen t al gade Matye 6, vèsè 14 la. Si nou pa padone, Papa p ap padone nou nonplis. Si m padone, Papa ap padone m. E se si li dwe resipwòk. Si m aksepte padone frè mwen, ebyen frè a menm dwe aksepte padone m. Si m pa aksepte padone frè mwen, frè a padone m, ebyen chatiman se sou mwen l ap ye paske m lage m avèk li, paske m konnen m gen yon syèl a ganye, yon lanfè pou evite. Alò pou m evite lanfè sa a, ebyen mwen dwe mache selon lè prensip la dwati de Dye. Se la rezon pou lakèl mwen di, èske nou menm k ap tande m oubyen ki gen pou tande m, èske nou dwe padone? Wi, mwen menm mwen dwe padone, paske Bondye te padone m. Bondye te rann mwen lib. Si jodi a m lib, ou kapab tande m, ebyen se paske Bondye li menm, ebyen li te rann mwen lib.